Oh, m te bezwen la wi. Nou menm Ayisyen, kijan nou fè ye konsa? Sa vle di ou desann anba, al kot nèg yo, al pale sou do m pou kras manje. Kijan fè nou, kijan nou menm Ayisyen nou fè ye konsa? Gade, lè m konn fè tripotay sou moun pou kras manje baz. Monchè, ou frekan anpil wi baz. Ou kwè ou menm lè w ap mache baz, ou wè manje kay moun w ap bay tripotay sou do moun. Monchè, pa oze w di m bagay konsa. Ou desann anba, w al desann figi w devan nèg yo pou kras manje. Ou te zanmi nèg yo. Ou kite nèg yo, ou desann anba, w al desann figi w, al met ajenou nan pye nèg yo pou ti kras manje. Gade yon fanmi ayisyen ki fè konsa. Ou konnen nou wi, sa vle di e sa ki fè nou pandan yon ti kras manje w al pale sou nou anba. Men, m konnen nou tou wi. Bon, ou wè sa w di a la, m pa ka konprann anyen nan sa w ap di. Alòske se ou menm, depi w wè manje kay moun, w ap depale, w ap bay anpil seri de bagay sou do moun, anpil bagay ki pa fèt e ou menm w ap di li fèt. Bon, monchè, ou wè jan w ap di a, m pa yon nèg konsa. M pa ka parèt kay yon moun pou m manje epi m ap depale, pou m ap di tèl jan fè tèl mannyè sou do moun. Monchè, m pa yon moun konsa, tande papa. Kòm m konnen se nèg Akayè w ye, w al manje mwen, w al manje m. An men e nèg Akayè m ye menm wi. W al manje m. Sa w ap di pou sa ankò? On sèl bagay, on sèl bagay, lavi m sou kont ou tande. Lavi m sou kont ou. Bon e ou menm, e ou menm ki pwomèt mwen avan, e nèg Akayè m ye menm. W ap jwenn a zo grenn ou tande baz. Men w ap jwenn a, on sèl bagay, lavi m sou kont ou. Nenpòt sa m genyen, e sou kont ou. W al pale, w al pale sou do m anba avèk nèg yo pou kras manje, kòm nèg yo gen kras anba. W al, w al, y ap ba w ti kal nèg yo bezwen. Damou se misyon sa boo men. Men ok, pa gen pwoblèm. Kòm nou te zanmi, ou chwazi pa zanmi m pou tèt nèg yo, m pa gen pwoblèm. Kòm se nan wout la m te ye, m te wè w, m te vin di w konsa sispann, al sispann pale sou do m anba pou kras manje. Se sa m te di w. Kòm m te zanmi w, kòm mwen m pa nan rapò ansanm avè w ankò, pa gen pwoblèm. Sèlman lavi m sou kont ou tande. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache chèche verite. Mesye o! Gade ki jan nou fini mesye, nou zanmi, nou ansanm, pou kounya la gade li pa zanmi ansanm avè m poutèt yon ti nèg andeyò, yon ti nèg andeyò kounya li gen boutèl li nan men l li e poutèt sa Kivens li pa zanmi avè m ankò, a vle di l al mande nèg yo padon. Mwen menm, l ap jwenn avè m tou. L ap jwenn avè m. Gade m ap pran kòm yon pongon, gade jiskaske l al anba vant mwen m ap take l. Mwen lwen l al pran mwen. Gade ki byen. Nèg la sou wout mwen, nèg la kanpe m, l ap di m anpil seri de bagay. M te ansanm avè w, m te alèz avè w, m te di w ann al kote nèg yo. Trè senp. Ou pa deside ale avè m. Malgre kòm m retounen rekonsilye a nèg yo, m byen a nèg yo ankò. Bon kounya la gade yo ale nou t ap imilye a. Li nan otèl kounya l ap travay. Bon e li k vin chèf otèl la. Kisa pou m fè kounya? Kote nèg se konsa pou m apiye paske nèg la gen bagay nan men l, nèg pral byen pase, ti nèg pral fre, ti nèg pral klere. Klere, ti nèg byen pase. Bon kounya la ou ap minimize nèg la toujou. Monchè, si misye kontinye ranse avè m ankò, misye ap jwenn a zo grenn li. Misye ap jwenn a zo grenn li serye. Epi m pa nan rans a nèg konsa ankò. Bon si e pou misye m pap janm bese devan misye menm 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 menm. Misye pa oze l di m yon bagay konsa monchè. Misye pa gen konsyans non. Nèg yo, nou te zanmi nèg yo, bon zanmi, bon zanmi, kòlèg nou. Epi pou chwazi imilye nèg yo konsa. Men kounye a Bwalou nou t ap imilye a, gad kote Bwalou ye. M pa t panse se yon bagay konsa. E Bondye te fè tou m te al retounen alèz a misye. Ti nèg pral byen pase la. Bagay malè. Bon, gen lè pral. Men se kiyès ki konn chimen an ki va di nou ki kote nou prale? Men se. madanm mwen, m renmen l. Gad figi misye mesye, depi lè fanm nan kite misye a, misye varye nan yon lari. Yo man, m pa varye non, w ap bon bagay man. Monchè m pa bwè a nèg papa. Yo man, kote w wè madanm mwen, m renmen l. Se bon m veye fanm. Yo, w ap ban m madanm mwen, men wè jodi a gade. M p ap deplase la a si w pa ban m madanm mwen. Talè sa m konn de madanm ou. W ap ban m madanm mwen man, w ap ban m. Ann ale. Pale avè m man. E sa misye w dòmi man. Misye man, m ap tiye misye man, m ap tiye misye man, m ap tiye w tande man. Yeah, m ap tiye w man. Misye, se bon madanm mwen man. M ap tiye w man, mwen m ap tiye misye man. Se bon madanm mwen. M ap tiye misye man. Bagay mwen m pa chèche madanm mwen, paske m ap tiye, m ap tiye. Kòman w ye madanm? M anfòm wi Lucas, e ou menm? Ah, m trè byen wi. Ah, m konnen. Ah, menm lakay mwen m poko antre, m ap chèche lavi deyò toujou. Ah, ebyen, m ap esplike w tout sa ki fè m lage w la wi Lucas. Oh, esplike m non madanm. Ah, m konnen. Jis, m t al kote de polisye yo ki te arete w lan. Wi. Kounye a la, pandan ke m al kote yo, m negosye ansanm avè yo, ah, yo pa dakò lajan. Epi yo mande m anpil lajan tou. Konbyen kòb yo te mande w la madanm? Ah, yo mande m anpil lajan, Lucas. Sa w di m la? Wi, kounye a la m negosye ansanm avè yo, m oblije ba yo yon plimen pou yo te ka lage w pou mwen. Kounye a la madanm, e travay la menm kounye a la? Ah. Mezanmi, patwon an, ou konnen konn m te nan bagay avè l lan. Wi, sa patwon gen la? Ah, madanm ni menm pitit, madanm ni vin kite l. M mèt di patwon an, patwon an lage sou dèyè l nèt la. Sa w di la madanm? Wi, pitit. Sèl ti kay la yo kite pou li, apre sa madanm ni pran tout bagay, ni kòb ki te sou kanè l, ah madanm nan pran tout, li kite l. Kounye a la se nan sa m genyen m pral ede w. Fò n ta jwenn yon travay madanm. Ah m pa ka ret chita non. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nan sa m genyen m ap ede w. Epi anplis tou, depi w wè m jwenn yon ti lajan, m ap ba ou, w ap degaje w nan lari an. Tande? Ebyen oke, fò m fè yon jan rantre lakay mwen. Paske depi w sot dèyè m nan, m poko rantre lakay mwen. Tèt chaje, Lucas. Ebyen, n ap wè kanmenm wi, nan semèn k ap vini an. Ebyen oke madanm. Oh, dakò. N ap ale. Oke, Lucas. Dakò. Yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache, chèche verite. Men se kiyès ki konn chimen an ki va di nou ki kote nou prale? Men se kiyès ki gen flanbo a k ap klere? Mwen mache anba a, m prale, m pèdi wout mwen. Silvouplè, ou ka akonpanye m, silvouplè? Oh, avèk plezi, Beda, yon bèl timoun tankou w pa lèd bagay, sitou m pa gen madanm, m apresye fi nou menm, m apresye fi anpil. Kòmsi nou menm gason, nou te gentan pa t gen madanm. Kòmsi nou menm depi nou fi, nou te gentan pa t gen madanm, nou te gentan pa gen madanm pou nou apresye, nou pa t gen madanm pou sa. Oh, kòman sa? Wè, dayè cheri, m pa gen madanm, m apresye fi depi m gentan wè w la la, ou nan sans mwen cheri. Nan sans mwen jis, m ta renmen pou ban m yon chans pou ban m kè m. Kè w? Bondye, yon m pa ba w kè m. Non, mwen pa Bondye, mwen pa Bondye, m pa ba w, pa ban m kè w. Men m di w m pa gen madanm, m pa gen madanm. E jodi a menm se Bondye menm ki voye w pase bò isit la menm pou te ka madanm mwen. Silvouplè, fè m kado kè w nan mwen ak lespri w cheri. Pa Bondye, Bondye, m ap fè w kado kè m ansanm ak lespri m nan. Pa Bondye. Yon peyi k ap mache, chèche verite. Ok cheri, men lari a. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache. Gad, ban m rele bebe a kounya, l a vin ban m gad si li rete. Alo? Cheri. Wi. Ou gentan rive la, ou gentan rive kote ou ta prale a? Ah, bebe, sa w di konsa? Wi, jis konnen nou se yon zanmi, men cheri konnen kè m se pou bebe, m renmen w cheri. Poukisa w ap di m sa konsa? Just te ba w nimewo telefòn mwen, just ou te rann mwen yon sèvis, men m pa wè pou ki rezon pou w ap rele m cheri. Cheri, poukisa? W ap di m èske m sesi, èske m sela, poukisa la? Li pa gen pwoblèm. Degaje w pou rive, m panse ke n ap pale plis. M ap rele w pita, tande cheri? Enben oke, pale pita. Dakò. Hey, demwazèl. Sa w fè m, madam? Oh, poukisa ou reponn konsa menm? M jis pa rekonèt. Mwen wè m ap pase w renmen. Sa w fè m? Sa w gen pou di m? Si m pa t bezwen, m pa t ap janm renmen w wi, madam. Bonswa, madam. Wi, yon enfòmasyon wi m ap mande. Ki enfòmasyon? Silvouplè, ou pa konnen mesye Bralo? Mesye Bralo, sa l ye pou ou? A jis yon ti gason ki soti andeyò, k ap travay anlè a, epi l ap pase twal mouye, siye, tou sa. Mennaj mwen an, mari m nan, ou pa pran nouvèl, e li k chèf otèl la. M p ap bay okenn moun aksè antre anndan san se pa mwen ki voye l e sware sa. Ok, an pasan, sa mesye Bralo. Li pa anyen pou mwen. Hehe! Talè pou m di yon pawòl, mesye Bralou gen madanm. Ou pa t janm konn sa? He, pandan ou tande li reskonsab otèl, li sesi sela, li gentan gen madanm, tan nou renmen kras nou menm. Bralo, se kouzen l lan ki te chwazi m pou mesye Bralo. Kote w te konnen Bralo? Oh oh! Hehe! Wè m t ansanm a, m t ans, hehe! M t avan Bralou avan w tande. Nou menm foli mennaj sa yo depi nou wè kras nou pa konn kote pou nou mete Se ou menm ki renmen kras paske ou tande Bralou gen kras ou gentan ou gentan ap vin di konsa e madanm ou oh e mari w li ye oh oh wè m pa t ansanm a Bralou men m t ap travay menm kote a Bralou. Ok E ou konnen m pa konnen non Nou menm nou menm limena sa yo lè n bezwen yon gason okipe nou n toujou renmen kras. Ou plis renmen kras pase m. Waw Waw Hey Ou pa gen repons. Ou menm ki pa gen repons paske chèche w ap chèche. E ou k ap chèche ou te gentan di ke w renmen a Bralo. M pa t renmen a Bralo men m t ap travay menm kote avè l ok. Ebyen kounya chè w renmen a Bralo. Hey. M ap travay menm kote avè l, m ap wè sa. Ok? Ok, m ap wè sa. Epi ban m pase tande madam. Ki va di nou ki kote nou prale? Men se kiyès ki gen flanbo a k ap klere chimen an pou n pa tonbe? Tan rive pou demokrasi. Manman w sonje konstitisyon an. Gen sa yo menm ki adopte li. Gen sa yo ki voye l jete. Gen lòt yo ki pran l yo bafwe li. Mesye yo preche linyon. Merci. Ah, Bwalou pa ale non m bezwen wi. M panse m p ap rete chita pou m fè ti pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm non. Paske m p ap rete. Sa w gen la menm? Etan done ke mwen se yon bon moun ou ye, te sove lavi m anba lanmò, mwen menm m ka fè w konfyans a 100 pou 100. Bon, ah bon, m kwè sa. Donk, m gen yon sipriz pou ou. Sa ki sipriz la, madam? Bon, sipriz m gen pou ou an, se ke m ap etidye lontan pou m konn kiyès ou ye. M gen pou m fè yon deplase, m ap sòti, m deside ba w kle biznis mwen. Paske m ap sòti, m pa konn. Koz m fè w konfyans lan. Oh, madanm. Vwa l ou pran se mwen menm ki ba ou l, ok, biznis mwen pou mwen, m vle ba w responsab. Biznis, madanm. Vwa l ou pran kle a nan men m silvouplè. Bon, m ap pran l paske se ou fè m konfyans ou ban mwen l, m oblije pran l, men, oh. M pa prete non. Bon, ou prale, madanm? Wi, m prale, se sòti m ap sòti epi m jis pase ba w kle a anvan m ale. Ah bon, ben nou pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò, m ap rele w, tande. Ah ben ok, pa gen pwoblèm, madanm. Bon, madanm nan gen tout kle biznis yo nan men l. Kèt, madanm nan fè m konfyans se vre men. Men m pa tèlman renmen l konsa non bon. M te deja anndan an deja, pa gen pwoblèm. Kounya la e mwen ki chèf, je suis le chef. Ya, e mwen ki chèf anndan la. On nèg vini la, ou pa ka vin fè frekan nenpòt fason ansanm avè m la. Kounya la e mwen menm, ou vin nan nenpòt jan la, ou pa vle m ap pouse do met deyò, ou pa vle m ap pran men w bas kilomèt anba. Paske mwen ki chèf la, men kle m nan men m, madanm nan ban m kle m, bon. Pa gen pwoblèm. Kounya la e mwen ki responsab isi a la kounya, li ka pran plas madanm nan. Yes! Ooh! Mesi mesye. Gad mesye, gade mwen mesye. Nèg yo t ap imilye nèg andeyò. Nèg yo vin chache m pou y al ban m leve pil wòch pou m ka fè kòb. Jounen jodi a gade men ni, m responsab otèl, m gen tout biznis sou kont mwen. Waw! Gade men sa yo di! Men sa yo di w la, lavi pa di kote w ap rive. Jounen jodi a se mwen k avèk tout bagay sa yo la. Nèg yo te panse m pa t ap janm ka rive. Ya, y al chache pil wòch pou te ban m pou m leve. A konsa! Mwen jodi a la pou m la la, e mwen ki chèf isi a la. Je suis le chef. Kè, kè ti malèz. Oh. Bonsoir, Sa ki rive cheri? Ou anfòm wi. Mwen pa depi lè a m pa janm avè w, sa k pase? Ou konnen, manmi pa vle sòti. Manmi pa vle sòti, men depi lè a sèlman. Oh, cheri, vini, vini, vini. Depi lè a sèlman m pa janm vini ankò, m pa janm wè w, sa k pase menm? Bon, m gen menm di m pa vle sòti. Poukisa? M pa konnen, just leve konsa. M pa konnen yo ka bay kout bòt sou mwen. M pa vle sòti. Bon, ou konnen m pa imajine kijan ke, ki lanmou ke m gen pou ou. Wi. Wi, mwen vrèman renmen w e m konn vre, menm nan ti kote. Oh, se vre cheri? Wi. Ou saj. Ou bon manti cheri. Sa vrèman, vrèman, vrèman. M pa santi m pa wè kisa ke m pral di w, kòman lanmou m nan ye. Sèlman m pa ka kontwole a konbyen sa ye. Ou konnen manmi pa vle m ret deyò e l pa konnen si m sòti tou. M p ap ka rete. Non. Jan m te di w sa cheri. Wi, mwen tou. Bon, ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò bebe? N ap wè ankò? Ok, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah. Madam, sa w vin fè la a? A mesye Bralou, kote w vini la? Kote mwen vini? Madam, ban m di w. Ou te vin la pou te touye madanm nan, kounye a w vin la pou jan w wè la wè? Men ni wè li, tout kle sa madanm nan kite nan men m, li leve l pati, li kite kle a nan men m, men mwen tou sa anndan la. Madam, silvouplè madam, pa vin la mete m nan divizyon madam nan non. Waw, mesye Bralou e pa sa m vin regle la ok. Men pa sa w vin regle, kisa w vin fè la madam? Mesye Bralou, tout sa k te gen yo vin kite yo. Kisa k te gen madam? Ah mesye Bralou. Men madam w ap pase men sou mwen madam. Fè ti chita. Ah, wi, kisa k gen? E pa anyen ki genyen, jis m vin kote w, ok? Men madam, men ou konnen la kounya la wè la se mwen ki sa, nenpòt bagay ki fèt anndan la e mwen ki ka fè l. Men imajine w mwen vin la madam, se madam nan pa ki vin jwenn w la. Ah mesye Bralou, gad zòn ap bagay madam sa, madam, madam, madam. Ah ben ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap tande w. Pa fè ti chita, fè ti chita. Pa gen pwoblèm, mwen mèt chita wi. Ah, ou bèl wi mesye Bralou. Wi. Sa w gen la? M pa gen anyen non. M pa gen anyen non. Ok, ban m di w yon pawòl. Depi lontan, mwen te toujou renmen w mesye Bralou. Men non madam. Bon, sa w gen la mesye Bralou? M pa gen anyen non. Ou konnen, tout lè ou te vin chache travay la ke m t ap ba w move jan, se renmen m te renmen w. Ebyen madam, move jan renmen w te renmen. Wi. Mari m pa t ka di w sa. Sa ki la, mesye Prado? Ou genlè timid, mesye. Non, timid, pa timid. Bon, men rasire, mesye Prado. Ou konnen, e fè chalè. Ebyen, mesye Prado. Ou te mèt mande m tout sa pou m fè pou ou, m ap fè. Wi, vre, madanm? Wi, mesye Prado. Ebyen, ok. Men kisa w vle m fè pou ou la, madanm? Ou konnen, m bezwen pou ke nou ansanm. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm? Nou pa gen pwoblèm sa. Ebyen, ok, mesye. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Men m pa prese non, mesye. Ou pa prese? Wi. Ebyen, ok. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Jezi menm. K ap klere chimen an pou n. Bonswa madam. Kòman ou ye? Jisteman, sinon, kisa ke ou te vle la? Bon, m ap pran yon bwason. Yon bwason? Madam, lè m gade w la la, lè m wè w anfòm sa la, pa di m ou t ap vin nan yon ba pou w ap bwè pou kò w sèlman non. M pa sou kò m. Wè? Aprè sa, cheri, w ap vin nan yon ba konsa, kòm la, jodi a la, anndan sa baz ou la, se mwen menm ki responsab zafè ba sa w ap gade a la, li gen chanm otèl, tout bagay sa yo, se mwen ki responsab yo la. Ayiti pa kwè pou w ta vin la, pou w ap vin yon bèl moun konsa tankou w, pou w ap vin bwè ou menm sèlman. Ya. Oh, jan m wè la, ou gen bagay nan men w? Oh, cheri, si m gen bagay nan men m, chaje bagay nan men mwen la. Tout sa tout anndan la, tout sa tout bèl bagay w ap gade la, moun ap bwè, ap manje, tout bagay sa yo la, e tout sa tout. Wi. Bon, se pou sa m pa gen pwoblèm, m ta renmen w bò kote m. Men madam, jan m wè w la la, kisa w panse de mwen? Konn sa m vle? Bon, men sa m vle a, mwen se wè m bò kote w. Ebyen, m gentan bò kote w wi. E vre cheri? Sa va e vre? Waw! Oh! Gad madanm mwen, cheri dat m pa wè w oh! Oh! Men madanm mwen, cheri pa dat m pa wè w cheri. Oh! E ou menm baz, w ap di talè, talè, sa w ap di a madanm mwen la baz? Non, sa mwen la. Sa mwen la. Sa w ap di a madanm mwen la baz? M vin la, wè byen m apèn, bagay mwen apèn fini la. M vin la m ap pale a madanm mwen, sa w t ap di m? Isi a se yon ba m genyen, se pa. Yon ba w genyen, enben e bwè m vin bwè, madanm mwen vin bwè, madanm mwen dwe rete la. W ap pale avè l, e pa ba w genyen, w ap pale sa w ba li a. Oh oh! Anben, nou menm menm lè n gen ba mache pran nèg, mache pran fanm moun, pa sa? Pa wont sa. Patnè m, sa w t ap di a madanm mwen? Di m sa w ap di a madanm mwen. Mwen se konsa m t ap di avè l? Wè mwen menm, nèg djòl m ye, m pa janm nan kaka a nèg. Gad misye ap tande kri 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 kri, m ap bay blag. Ki nèg djòl, ki nèg djòl? Bon, m konnen, m konnen, wè. Ay! Madanm mwen la, m vin la, w ap pale a madanm mwen. Kiyès ki madanm ou? W ap di kiyès k ap madanm mwen, talè w pral konnen, m ap bat ni ou menm ni misye. Wè wè wè. Sèl gagann la. Patnè m, ou ka di m kiyès ki madanm mwen, ou ka di m sa w t ap di a madanm mwen? Wi, mwen sa t ap di a, fè sa w ap fè a. Fè l? Wi. Woy, m resi jwenn nèg pou ban m presyon mwen menm. M resi jwenn yon nèg. M resi jwenn yon nèg ki ban m presyon mwen menm. Wè la, m ap met men nan pat kasa pou jodi a. M ap souke w. Shit. Mwen menm m ap souke w. Fè sa w fè a, fè sa w fè a. M ap souke w. Fè sa w fè a non. M ap met men nan pat kasa pou ou. M ap met men nan pat kasa pou ou. Talè ki lè? Konsa la se la konprann? Tèt fè mal mesye, mesye, tèt fè mal mesye. Ou pase la. Ou pase la. Yo, konsa pase sa.